La nou nan espas parking nan ke resamman ki te an tè bati e mesye yo te mete anpil detèminasyon, anpil pwofesyonalis pou yo te rive akonpli parking sa. Bòs Nono! La nou nan espas parking nan, nou avèk bòs Nono ki se General Superintendent sou pwojè sa. Donk se li menm vrèman ki jere, sipèvize travay tout mesye yo, tout fòmann yo. Bòs Nono, nou wè gon bèl parking la. Konbyen parking nou gen la an tou? Konbyen tan sa te pran nou? Pale nou de parking nan. Kisa ki fè parking sa inik? Alò, bonjou Boukman. E, alò, nou egzakteman nan fasad La Grace Solution, ki se pwojè ki sou boulva 4 chemen, kote nou ap travay sou li. Nou egzakteman sou parking yo la. E kote nou ye a la, gen egzakteman 22 parking. 22 parking e nou gen 9 sou kote building lan ki fè yon total de 31 parking ki disponib pou kliyan yo. Alò, kisa ki fè ke parking yo diferan? Se, ou kapab wè l nan videyo a, se kalite beton e kalite finisyon ke nou itilize, nou itilize a. Paske nou gen yon melanj beton ki vrèman de wot kalite, epi nou gen yon finisyon ki antiderapan. Sa vle di, menm si yon moun apye, e ta gen lapli, li p ap glise, kawoutchou machin ou p ap patine. E tou, sa ki pral fè parking sa ankò pi espesyal ankò, si gen yon moun ki a mobilite redwit ki vini, ki pake yon machin, ou kapab wè l, li gen aksè, li kapab rantre nan batiman an san ke l pa bezwen okenn èd moun. Li kapab fè l avèk, swa avèk kann li, avèk beki l, oubyen avèk chèz woulant li, li kapab rantre pou kont li. E sa li se yon gwo travay, men li pa t pran nou anpil tan paske nou konnen sa nou ap fè a. Nou te yon ekip ki te travay di sou li e te fè ke nou te reyalize l nan yon laps de tan. M kapab di gran ale sa a te pran nou omwen, te pran nou yon semèn pou nou te ka reyalize, epi espas parking yo kapab te pran nou 2 semèn konsa paske nou te bezwen fè mizanivo avèk ranblè yo epi mare fè paske yo gen fè ladan, yo pa sèlman beton, yo gen yon nap fè ladan ki kapab kenbe beton an pou l pa desann. L ap anviwon 66 parking. 66 parking, ok. Mèsi, Bòs Nono. Ya, e y ap gen de parking tou pou moto. Ok, mèsi.